Bonswa tout moun, kijan nou ye, kòman nou ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt, mwen retounen ankò avèk yon lòt ti videyo, mwen kontan pou m ka fè videyo sa, paske m gen kèk tan m pa poste sou chanèl lan. Aswè a, jodi a, mwen deside pou mwen fè yon ti videyo. Menm avan ke m kontinye videyo a, m ap mande w si w poko abòne, silvouplè, al abòne ansanm avèk chanèl la, paske nou pral kontinye travay sou chanèl la. Kounye a gen tan pou nou kapab fè bèl videyo, gen tan pou nou kapab pale, pou nou kapab kominike ansanm avèk tout abòne mwen yo. Pa bliye, pa bliye, al abòne ansanm avèk mwen silvouplè, sa fè kè m kontan, m renmen lè chanèl la ap grandi, lè w pase wè m, ou fè m ke ou panse ansanm avèk mwen. Jodi a, sijè mwen gen pou m pale, mwen p ap rete twòp, men nou vin pale de kisa ou fè pou moman karantèn nan. Kòman w di l? Paske m konnen tout moun rete lakay, moun pa sòti, gen anpil moun ki pa al travay, gen anpil moun ki konn rete, ki rete pou kont yo. Ou konnen, vin di m. Toudabò, pa bliye abòne silvouplè ansanm avèk chanèl la. Mwen, pou moman sa, pou m byen di w, lè mwen leve le maten, premye sa mwen fè, mwen priye, mwen di Bondye mèsi, paske li fè m dòmi, mwen leve, m eseye, mwen pran Bib mwen, mwen li yon pati nan Labib, sitou Sòm 91, li vrèman enpòtan pou w li nan moman sa. Apre sa, ou konnen se pou moun rete lakay ou, sipoze pran swen tèt ou, premyèman pou w pran swen tèt ou, ou sipoze take care kò w, like, ou pran yon beny, ou manje, ou byen manje, ou dòmi, paske moman sa ou gen tan pou dòmi, moun pa lekòl, m gen klas online, mwen swiv klas yo, apre sa, m gad movie, mwen gade seri, so, se pi bon moman mwen te ka pase lakay mwen, m pa t janm gen chans m te ka pase anpil moman lakay mwen konsa, paske lekòl, travay, si w bezwen al achte yon bagay, whatever sa w bezwen fè a, ou fè l. Men pou le moman, tout moun gen yon ti tan kanmenm. Tout moun gen tan, ou pa vrèman al travay. Gen moun ki al travay, men tankou si w ap travay nan lopital. Men mwen, m ap travay tankou se nan restoran. M oblije ale, men m pa travay anpil. Sa vle di mwen gen tan, mwen pa gen anpil devwa, pa gen anpil aktivite vrèman tankou pou ale deyò pou gen anpil bagay fè. Sa vle di ou gen tan, ou menm pwofite gade ti videyo m yo, kòmante, like, kite yon kòmantè pou mwen, di m kisa w fè. Paske m konnen lè w rete nan kay ou w ap santi w raz, ou gen dwa pou kò w, oubyen di m si se avèk yon zanmi ou pale, si se fanmi ou, kisa, gen moun ki jwe, gen moun ki fè videyo, gen moun ki fè anpil tiktak, gen moun ki fè videyo lage sou YouTube, paske m wè anpil moun genyen chanèl kounye a. Mwen ta anvi konnen kisa ou fè, di m kisa ou fè. Mwen menm, pou moman sa m pa kache di nou, mwen dòmi anpil, m manje anpil. Pa bliye kite yon ti kòmantè pou mwen avèk yon like. Se sa k ap fè chanèl lan grandi. M ap kontinye fè videyo pou ou. Nou gen pou nou fè plis videyo avèk timoun yo. N ap gen guest tankou envite nan videyo k ap vini yo. Silvouplè, rete branche. Pa bliye, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Ou p ap regrèt paske nou ap travay pou ou. N ap rive sou ou paske m panse ansanm avèk nou. Mwen kontan, mwen di mèsi pou tout moun ki satisfè m avèk yon like deja, ki abòne, moun ki te kòmantè, sa fè m kontan anpil. Mwen di mèsi, mèsi. Gen moun m fè videyo espesyalman m ap fè pou m kapab salye yo, moun ki ap ede m ansanm avèk chanèl la, moun ki kontan travay m ap fè a, ou menm, men bon, menm si w pa renmen travay ke m ap fè a, silvouplè kite yon kòmantè, di m kisa w renmen, di m kisa w pa renmen, ankouraje chanèl la, konsa chanèl la va grandi. Epi m te vle pase sou trè sa, lè kòmsi nou ap viv yon kote, otorite yo pase yon lòd, yo di nou men kisa pou nou fè, men kisa pou nou pa fè. Silvouplè, swiv kòmandman yo. Se pa paske moun nan se lòd l ap pase w, vi w se pou, oke, se paske moun yo, yo vle pwoteje nou. Silvouplè, si yo di nou pa sòti, pa sòti. Fè makèt, mete lakay nou, se pou nou pwoteje tèt nou, paske maladi sa li vrèman danjerez, li pa gen moun, li pa ka pase pran timoun, menm bèt. Silvouplè, rete lakay nou, lave men nou, pran swen tèt nou, pran medikaman, nou kapab bouyi sitwon, jenjanm pou nou kapab rete strong. Pa bliye, pa bliye rete lakay nou, rete lakay nou. Pou le moman, pa gen anyen ki ouvè, pa gen plezi. Pa gen anyen. Epi gen, rete konekte tou nan lapriyè avèk Bondye tou, paske genyen anpil, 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 anpil priyè k ap fèt online. Nou pa ka ale legliz, men pa bliye Bondye. Menm lè ou konnen n ap enjoy nou, nou wè nou anvi bagay. Epi pa bliye ke maladi sa li vrèman reyèl. Pa panse si w pa gen yon fanmi ou ki viktim oubyen yon zanmi ke li pa reyèl. maladi sa li pa gen moun li pa ka pase pran. So just pridan, rete lwen de moun, pa sòti, pwoteje tèt nou, lave men nou, mete mask nan figi nou, se dekwa pou nou kapab pwoteje nou. Lè nou yon kote nou wè gen anpil moun, eseye pa rete kote sa, se dekwa pou nou kapab pwoteje tèt nou. M ta anvi tout moun rete vivan, apre lè sa fini pou nou ka enjoy ansanm. M ap mande w pa bliye, si w renmen ti videyo sa, pa bliye kite yon kòmantè, yon like, menm si w pa renmen l tou. Epi pa bliye nan kòmantè di m kisa w fè pou moman sa. Èske ou rete lakay a boubout la? Èske ou rete nan telefòn sèlman? Bon, di m, di m, an nou pale, an nou pale. Jodi a m fè videyo sa, se pou tout moun ki abòne, espesyalman epi moun ki poko abòne. Si w poko abòne, lè w vini, m deja di w byenveni. Kite yon ti kòmantè, kite yon ti mesaj, fè kè m kontan. M kontan, m ap travay pou nou, mwen la ansanm avèk nou. Kounye a, mwen de retou. Se te tout sa m te gen pou m te di. Si gen yon bagay ki manke, m ap fè l nan yon lòt videyo, m ap fè l nan yon lòt kòmantè. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Bizou! Bye bye! Sa pral depan de kilè w ap tande videyo sa. Pataje l ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w. Enjoy, pwoteje tèt nou, pa bliye lave men nou, priye, di Bondye mèsi pou jou l fè nou pase a. Paske anpil moun mouri, se pa paske li pa t ka nou menm, se paske Bondye fè nou gras. Kite yon ti kòmantè, pa bliye.